Madam, mesye, bonjou, bonswa pou tout moun. Nou kontan ki lakay nou. Dessalines Actualité, se li menm ki vini avèk tout dènyè enfòmasyon, kòman jounen an li menm li ye, e poukwa pa kòman semèn nan li menm li leve. Depi nou tande vwa sa, nou toujou konnen se menm li menm nan, se pa lòt. Dessalines Actualité, se li menm ki antre lakay ou pou l kapab pote nouvèl yo pou ou. N ap eseye antre avèk enfòmasyon yo, genyen le Nò, prensipalman sitou vil Kap Ayisyen. E nan dènye jou yo la, nou vle pale de mardi epi jodi mèkredi an ki leve anba gwo nyaj ke lapli ki ap tonbe o nivo vil la. Gen plizyè rivyè ki deja an kri, ki deja desann avèk plizyè dlo deja, e nou konnen Kap Ayisyen ki pa ka sipòte anpil dlo, sa vin bay gwo pwoblèm, sa vin bay gwo difikilte. E se rezon sa yo ki vin pèmèt ke vil la, li menm, li twouve l nan yon eta enpratikab. Se toujou menm kad figi an. Gen de kote ki te toujou konn gen abitye ke yo menm yo ye, yo toujou nan menm kad sitiyasyon difisil la. Nou konnen gen gwo dlo ki rapòte plizyè fatra, plizyè bagay ki ta mete nan ri 24 la. San nou pa bliye nan ri 22, ri 23. Nou pa bliye tou nan ri 21, se kòm dabitid, se menm bagay la. Epi lè ou rive nan ri 19, se menm kad figi ou ta vire sou boulva a tou. Lè ou rive nan ri 24, ri 23, epi ou rive nan ri 22 devan APN, se toujou menm konsta yo, dlo ki ta pote anpil fatra. Men n ap remake ke dlo yo, yo menm, yo moute a yon sèten moman, men imedyatman, inèdtan, dezèdtan, twazèdtan kòmanse pase, yo kòmanse diminye, redwi nan kous yo, paske gen kote yo jwenn, yo fòfile kò yo pou yo kapab rive nan lanmè a, menm si se pa, sa pa rive li menm li fèt osi fasil. Epi lè n ta rive nan ri 12 lan, nou konnen la ki prèske tankou devni yon lanmè oubyen yon letan. Yon lanmè tankou yon letan, nou konnen ri 12 lan, sitou lè ke ou menm ou pral tonbe nan lèt A, li gen plizyè kanivo ki debouche, ki pa janm gen posiblite bouche, soti depi nan lèt E pou tonbe nan lèt D, pase nan lèt B a, se menm kad figi an, prèske tout kanivo yo, yo menm yo rete tou louvri, e san konte lapli sa a ki pote anpil dlo soti anlè nan mòn nan, Ebyen tout dlo sa yo, yo menm yo vini, yo vin chita nan ri 12 antre lèt E, D, B epi pou rive nan lèt A. Yo dlo a chita tou devan legliz Sentespri an ki nan ri 12 e ri 13 A. Dlo a chita anpil nan espas ri sila. E nou pap bliye nan ri 10 lan tou pou desann nan lèt D pou rive nan lèt E a tou, sa li menm nètman, nètman enpratikab paske dlo a li menm li chita la, li prèske pa kouri. Depi nan tan solèy, la yo te toujou enpratikab, yo pa t fasil pou gen sikilasyon ki te konn fèt ladan yo, ebyen, pandan lapli an, sitiyasyon an li vin pi konplike nan espas ri sila ki se ri 10, antre ri 9 e poukwa pa ri 11 tou nan lèt E. Nan lèt D pou rive nan lèt F la tou, li parèt enpratikab toujou nan nivo Kap Ayisyen, sa ki wè avèk nivo sikilasyon an. E lè w ta desann pou rive nan ri 6, tonbe nan ri 5, prèske se pil fatra yo dlo a pote a ki prèske rete sou kote lari an nèt pou ta tonbe nan wonpwen Samari an, pou ta vire pa nan pon ri 5, pou ta tonbe dirèkteman rive bò gaz ki nasyonal lan. Ki lòt bò pon an, enben mache a li enpratikab, plizyè tou dlo deja ladan li, dlo ki prèske pa sikile. E lè w te ka fon kout pye pou travèse de Samari pou tonbe nan on pwen Site Lesko pou ta mete tèt Baryè Boutèy, prèske se toujou menm kad figi an, lari a ki chaje avèk anpil debri, ki chaje avèk anpil fatra ki ladan li, ma dlo ki menm k ap koule. Tonbe nan ri 0 pou n eseye moute nan lèt L la. Nou konnen ke apre simagri ki te fin fèt pa konpayi byen ki yonn nan konpayi ki t ap egzekite travay sou kannal Zetriye a, li menm ki te vini avèk yon fòm konstriksyon ke pèsonn potko janm gen posiblite wè atravè lemond, menm timoun k ap jwe poko janm gen posiblite fè yon konstriksyon, yon kannal nan nivo sa oubyen konsa, ebyen ki ta pral bouche depi plis, depi okou de mwa janvye, depi lè gwo lapli a li menm li te tonbe a, kanal la te gentan bouche total kapital. Enben tout dlo ki sòti anlè nan mòn nan, nan Basiko, ki sòti de Belè, ki tonbe nan kè ravin Zetriye, enben tout dlo sa yo, yo menm y al tonbe nan antre ri 1 e ri 0, y al pase dirèkteman nan lèt L la. Yon sila ki tonbe tou nan kote kanal la fè kontinite a, men pi fò tonbe nan lèt L la pou desann pou al bay moun traka. Pandan nou nan ri 1 e ri 2 a, n ap fè yon kout pye Belè pou nou rakonte w ke nan nivo Basiko, nan yon zòn ki rele Fransik, ebyen gen yon ensidan li menm ki ta pwodui, ensidan sila a pote plizyè moun ki ta blese, se moun yo ki ap konstwi nan mòn nan ki pa respekte lè nòm, ebyen ki konstwi mal, pandan yo konstwi mal la, sa vin pèmèt ke sitirasyon an li menm li dejenere pandan lapli a tonbe a, gen deboulonay tèren ki fèt anlè a nan zòn Fransik lan, plizyè wòch ki te gwo. Yo deboulonnen, yo tonbe, se gras avèk kèk pye mango ke yo potko fin koupe ki pèmèt ke wòch sa yo pa ale fè plis dega, men genyen pou pi piti, genyen pou pi piti 5 moun ki deja blese nan zòn Fransik ki anlè etant nan Basiko sou zòn Belè an jeneral. N ap monte nan lèt L la, ri 2 pou tonbe ri 3 rive jiska ri 4. Nou konn abitid la ri 7, dlo a li menm li lave espas wout lan pou l kapab travèse pou l ale nan lèt A, rive nan ri 11 se menm konsta a ki fèt, epi n ap eseye moute nan bann di Nò, nou konnen ri ravin Bilotès ke li menm li pran nesans prèske se nan mòn nan etant bann di Nò, li gen yon pati ki soti nan yon zòn ki rele nan Iton sou nan Iton pou desann pou vin avèk li e pou vin tonbe dirèkteman sou wout Bann di Nò a e gen yon lòt pati dlo tou ki al pran nesans etant Bann di Nò enben tout dlo sa yo ki ap sòti nan zòn nan Iton tout zòn tout dlo sa yo nèt ki ap sòti nan dè do OFATMA a ki ap sòti nan dè do lopital Jistinyen an enben tout dlo sa yo. Yo menm dirèkteman, yo vin tonbe sou wout Bann di Nò pou moute ale Labadi an, pase devan kazèk la, yo tonbe dirèkteman nan ri 21 devan gran prizon an, pase yo pase a, enben y al simen latwoubay, deblozay dirèkteman. Lè w rive nan lèt L la, yo jete yon pati nan lèt L pou desann, yo jete yon pati nan lèt L pou tonbe nan ri 22 a, yon pati nan ri 22 a ap desann, e gen yon lòt pati ki rete nan ri 21 an. Lè l rive nan lèt H la, yon pati fè pou plas lan, yon pati fè pou ri 21 an, kontinye desann. Ebyen, se menm dlo sa yo ki kontinye ale, pase devan lamèri, yo pase devan katredal lan pou y al tonbe nan lèt A, paske ravin Bilotès, li te kòmanse fè yon kiraj, li te kòmanse netwaye l, fè kiraj anndan ravin nan, yo te kòmanse, se te depi lè Okap te inonde a, pwosesis lan te kòmanse, imedyatman li te rive bò lise, bò lise Philippe Guerrier a, li pa t kontinye, enben tout rès ravin nan bouche, sa vin rann kont ke sitiyasyon an, li menm, li parèt difisil. Gwo nouvèl pou jounen an, se ke Ti Yves Leroy, nou konnen òm dafè sa a ke lapolis atravè DCPJ, yo menm yo te eseye arete mesye a kòm kwa ke yo ta repwoche l de kèk bagay. Men aprè arestasyon sa a, li te pase premye jou a nan prizon, a pa la swit jodi an ki se mèkredi sa a, li jwenn liberalizasyon li, li jwenn liberasyon li de preferans, li jwenn liberasyon li nan men lapolis ki te kenbe li paske yo te repwoche l li ta va genyen sa ki wè avèk poud stipefyan lakay li e yo ta va jwenn tou zam ilegal nan biznis li e lakay li. Se sa ke lapolis yo menm yo te repwoche li pa rapò avèk sa ke yo menm yo te jwenn lakay li ki te pèmèt ke li menm li te kenbe nan gadavi. Men pandan bon jounen an la, mesye Yves Leroy, tout moun konnen sou non Ti Yves Leroy, ebyen li jwenn sa ki rele liberasyon ni pou li menm li kapab al kontinye aktivite pwofesyonèl li, aktivite kòmèsyal ke li menm li genyen atravè lavil du Cap Haïtien, zanmi entènot. N ap raple w ke genyen 3 blende tou ki rive nan nivo vil Gonayiv, nan depatman Latibonit lan, pou kapab kontrekare sekirite an. Si tout bon vre y ap kontrekare l, gen materyèl pou kontrekare sekirite a, men si yo pa sou kontrekare sekirite a, l ap toujou rete jan ke w wè l la. Se Dessalines Actualité ki te gen chans posiblite pou l te kapab pote nouvèl jounen an pou ou. Tan an toujou nyaje, pridans lan li toujou de miz, tan li poko janm klè, malgre solèy la li menm li fè kèk ti parèt, men li poko klè a 100 pou 100 nan nivo depatman Nò a, lapridans toujou de miz zanmi entènot Dessalines Actualité w n ap kwaze pou yon lòt okazyon ki pi favorab.